Byen si ke ou vin fè yon vizit oubyen ou vin travay? Non, m vin fè yon travay, petèt, m gon travay pou m te fè, m t ap pale avè yon moun, moun nan te vin vini. Travay la li te fèt la, travay la te soti byen. M t ap pale avè l. Li te di m te mèt vini isi a, m ta jwenn bon solisyon, m vin fè travay la. Zonbi a m bezwen wè li. Ou bezwen wè zonbi a? Wi. A men nou pa gen pwoblèm non. Epi gen lòt bagay m bezwen wè anndan la. Paske m pa kwè se sèl la. Non, si w bezwen wè m ap fè w wè l, nou pa gen pwoblèm. M bezwen wè wi, Anperè. Senpleman ke nan chanm kote espri a zonbi a ye a, w ap fè yon ti tan mwen pou m ekate, li gon lè cho anndan, m ka regle sou basen san. Ok. Konprann? Se menm sa kay gad zando a. Ok. Wi. M wè gen kilòt la, Anperè. Bon, sa yo se kondisyon moun ki vin pase moun nan kontra, ou konprann, fanmi, ou konprann, vin mare yo la, pou pa vin ka anyen. Men Anperè, kòman? Ou bezwen yo, pa vre? Ou chè mèt papa. Vin devan. Anperè, ou di m. Ou mèt met men w, mwen m di w mete l. Ak ou te anvi wè, m ap fè w wè. Anperè, ou di m met men m. Ou ka met men w. Anperè, anyen p ap rive m. Anyen p ap rive w. Ou di m met men m sou sèkèy la. Ou te anvi wè. M met men m wi. Ou chè mèt. Gra, gra. Bonjou, bonswa. Sa depan de lè n ap gade e sa depan de lè n ap koute. Nou konn kòman l ye deja, gon pakèt bagay m wè nou ap inyore nan sosyete a, sitou pou domèn mistik lan. Jodi a m ap debake kay yon ougan la ki rele Malpadous. M tande non sa a, m bezwen konnen si mal pa dous vre. On Sito Swaga, met kamera sou mwen, swiv mwen. Yeah, jan n konprann li an, jan n konstate l la, m gentan devan kay anperè a la. Bon, kòm m wè gen kèk moun, èske m oblije frape mezanmi? Onè? Bon. Oh! Anperè? Ah, pa di m. Nou pa pli mal non, bon, gras a Dye n ap gade. Pa di m se sou travay ou ye. Travay m ap travay wi. Kòman m ka ede w? Bon, kanmenm, anperè se pase m ap pase. Men pandan m ap pase a tou, lè m di pase a, m pa vin rete. Se yon senp ti dyalòg m vin fè avè w, m pa konnen si w ap ban m posiblite pou m fè l. M gen pou m travay pou w la, men m pa ta anpil tan non. Non, bon, anperè depi w gentan resevwa m, m panse ke, avèk tout respè, bonswa. Bonswa. Bon, anperè m pa ka chita konsa, w gen moun. Èske, non, bon, kanmenm. Eskize wi. M oblije. Ok. Anperè, kòman sa ye? Bon, nou la, n ap batay. Piti piti, n ap lite. Ok. Anperè se kliyan oubyen? Wi, se moun ki vin travay. Moun kay? Fanmi ou ti fanmi, non? Non, moun ki vin travay. Ok. Sa p ap deranje anperè si m ta poze l yon kesyon, non? Bon, m pa konnen, ou ka poze kesyon an si p ap deranje l, ou konprann? Bonswa, madmwazèl. Bonswa. E, alò non pa m se Kenny. Se yon staff, se yon Sito Swaga. Sa vle di nou la pou n chache verite, pou n chache manti tou. M panse ke m wè w avèk boutèy diven, m wè w avèk, sa se kòb ameriken. Byen si ke ou vin fè yon vizit oubyen ou vin travay? Non, m vin fè yon travay, petèt, m gon travay pou m te fè, m t ap pale avè yon moun, moun nan te vin vini. Travay la li te fèt la, travay la te soti byen. M t ap pale avè l. Li te di m te mèt vini isi a, m ta jwenn bon solisyon, m vin fè travay la. E li te mande m yon boutèy diven, 450 dola. E mwen menm la, m vin travay. Ok, anperè, men ta sanble l pa pale kreyòl la byen. Non, sa li pa fin pale byen non. Mwen, m pa byen konprann li. Men mwen se yon ayisyèn, anperè. Men li gen, ok. M pa konnen si fèt isit, m pa ka di w kote l fèt, vrèman vre. Ok, ou se ayisyèn? M ayisyèn men m fèt isit. Ok, ok, m wè w teke ti kreyòl la yon jan, yon jan. Wi, laverite, m pa twò byen ladan. Ok, ok. E nan tout franchiz, pou laverite, pou listwa, èske w sispèk vrèman vre, kote w vini la kay Anperè Malpadous, èske w santi ke w ap jwenn solisyon? Wi, poutèt m vini, poutèt moun nan ki te vini an, li te jwenn bon solisyon. Bon, Anperè, jan m ap gade la, m wè gon demwazèl la. Eskize m wi, Anperè, pa di m, pa di m, pa di m, m bay, paske se djòb mwen, se travay mwen. Bonswa, madmwazèl. Salut. Bon, eskize m wi, m wè se yon bèl ayisyèn. Wi. Ok, e ou vin kay Anperè a, ou vin travay oubyen ou vin fè ki? Mwen vin travay, yon timoun mwen gen ki malad mwen sòti Kanada, epi gen yon moun ki ban m kontak la, epi m vin travay. Oh! Ou soti jis Kanada vin la? Wi. Anperè bagay yo sanble ok, men ou sispèk w ap jwenn solisyon? Wi, m ap jwenn solisyon. Pou jan yo di m, m kwè m ap jwenn solisyon. Ou pa kwè nan manti? Non. Ah, yo di gen anpil blofè wi deyò a. M kwè m ap jwenn solisyon la. Ah bon, m ta swete sa. Bon, eskize m, non pa m se Kenny. M te di w sa deja. Dakò. Dakò cheri. Bon, Anperè, m wè bon, m wè moun yo sanble kwè wi, Anperè. Bon. Simon ke ou bay bon sèvis. Yo kwè nan Bondye, kan kwè nan Ginen an, w konprann, nan tout sa n ap fè a, w konprann? Anperè, pandan m ap gade la, jan w di moun yo kwè nan Bondye, yo kwè nan Ginen, e si m ka wè demwazèl sa, premye kòmantè ke m ap fè, si l soti jis Kanada l vin la, Anperè menm wè w se yon jèn ti gason. Anperè ki laj ou? Bon, mwen atann la m gen 32 zan. Anperè depi kilè ou sakrifye w oubyen w inisye w oubyen ou lwa oubyen espri reklame w pou ougan? Bon vrèman vre, mwen te konn travay ak granpapa m, granpapa m vin mouri, kan espri vin reklame m, se mwen pou kenbe lakou a. Anperè men m wè, eskize m, kòm m wè w pye atè, kòm ou di m se travay ou t ap travay. Anperè le pli souvan m wè yo toujou minimize ougan yo, yo toujou di ougan sal, ougan pa pwòp, men m wè ou trè klas, jèn ti gason Anperè, kisa ki enspire w pou aksepte sèvi bagay sa yo? Bon, sa depan, ou konprann, mwen se chwazi yo te chwazi m pou m fè l, e pa mwen te vle fè l, ou konprann, se pa volonte pa m. Chwazi yo te chwazi m, te konn avèk granpapa m, mwen se, mwen m te konn ede papa m nan lakou a, fè tout sa li gen te fè. Ok. Papa m vin mouri, mwen vin kenbe lakou a. Ok. Ki kote ou soti an Ayiti? Bon, mwen menm se moun Pòtdefè. Ok. Ou konprann, m fèt Pòtdefè, m pa grandi la. Ok, men ou pa sot nan fanmi kretyèn? Wi, m nan fanmi kretyèn. Poukisa e ougan ou chwazi, Anperè? Pa mwen chwazi l, ou konprann, espri a chwazi m, m oblije fè l. Ou konprann? Men w te ka di ou p ap kapab. Non, m te ka di m p ap kapab, men si m te konn granpapa m, granpapa m vin mouri, se mwen ki kenbe lakou a, se mwen ki vin chwazi, m pa kite espri yo pase wont. Ok, m konprann. Bon. M wè yo toujou minimize ougan yo, yo toujou di ougan sal, ougan pa pwòp, men m wè ou trè klas, jèn ti gason Anperè, kisa ki enspire w pou aksepte sèvi bagay sa yo? Bon, sa depan, ou konprann, mwen se chwazi yo te chwazi m pou m fè l, pa mwen ki te vle fè l, ou konprann, pa volonte pa m. Chwazi yo te chwazi m, te konn avèk granpapa m, mwen se, mwen m te konn ede papa m nan lakou a, fè tout sa li gen te fè. Ok. Papa m vin mouri, mwen vin kenbe lakou a. Ok. Ki kote ou soti an Ayiti? Bon, mwen menm se moun Pòtdefè. Ok. Ou konprann, m fèt Pòtdefè, m pa grandi la. Ok, men ou pa sot nan fanmi kretyèn? Wi, m sot nan fanmi kretyèn. Poukisa e ougan ou chwazi, Anperè? Pa mwen chwazi l, ou konprann, espri a chwazi m, m oblije fè l. Ou konprann? Men w te ka di ou p ap kapab. Non, m te ka di m p ap kapab, men si m te konn granpapa m, granpapa m vin mouri, se mwen ki kenbe lakou a, se mwen vin chwazi, m pa kite espri yo pase wont. Ok, m konprann. Bon, m konprann sa. Men Anperè, mwen m konnen w sou yon non jèn gason, men yo toujou di m se pa non sa w rele, ou rele Malpadous. Èske se vre? Wi, se Malpadous. Poukisa non Malpadous la? Bon, Malpadous la, se yon dyab papa m te konn travay ansanm avè l, ki rele Malpadous. Ou konprann? Kan mwen menm, espri a tou vin chwazi se non sa pou yo rele m nan dòmi, mwen kanmenm rete Malpadous. Paske mwen menm Anperè, se tande m tande y ap pale de ou. Paske m tande non an ap site fò. E jodi a, mwen menm, jodi mèkredi a, m deside m fè pakou sa yo pou m rive la a, Anperè. A, m fè 2 zèdtan m ap kouri machin. Bèl ti distans. Anperè, poukisa tout ougan pa rete nan vil, se kote lwen konsa yo rete? Bon, konn tout sa w ap fè, depi w konn sa w ap fè a, li bon, ou pa rete nan vil, ou konprann? Ou chache yon kote, si moun nan bezwen w, ou fè l mache, ou konprann? Li vin kote w. Ok, ok. Anperè, ou touye moun deja? Bon, mwen m pa touye moun. Moun nan touye tèt li. Ou konprann? Paske m p ap leve konsa pou m wè w, pou m touye w. Ou konprann? Anperè, pandan m ap antre la, kè m bat fò, men kòm mwen menm m se pitit Bondye, malgre m se pitit Bondye, m se pitit Ginen yo tou. M konnen depi m vin la a, se pa san rezon m vin la a. Sa vle di m bezwen konnen plis nan men w. Anperè, lè m parèt la, m wè tout bagay sa yo la a, Anperè la, gen yon pakèt bagay. Poukisa tout bagay sa yo la, Anperè? M wè lakwa, m wè bawon, m wè espri, m wè yon pakèt bagay, Anperè. Bon, depi se. M wè laye, m wè bale, m wè foto fi, m wè foto gason, Anperè, anpil balèn, yon pakèt bagay, tèt mò. Anperè, poukisa tout bagay sa yo? Depi w ap sèvi espri, ou konprann? Depi ou sèvi espri, fò gen bawon lakay ou. Ou konprann? Paske konnen gen de pafwa, jou madi, vandredi, ou toujou gen vizit. Vin vizite w, fò w resevwa yo. Ok. Anperè, poukisa lè m antre la m jwenn, bon m wè pi fò boutèy se tèt anba yo plante la? Non, boutèy tèt anba sa yo, se moun ki vin fè majik. E fi, gason, mwen mare kakito vin fè majik, ou konprann? L ap gen ti kle, l ap gen fil, ou met tèt anba, ou konprann? Ka menm fò moun nan tèt anba devan moun nan, avèk non l. Anperè, ou konn bay boul bòlèt? Malgre, eskize m wi, m ap poze yon kesyon e m ap fè yon ti analiz. Malgre m tande gen yon pakèt moun ki pa verite nan sa yo di, ki pa sensè avèk sa yo di. Ou fè boul bòlèt pou moun? M pa fè bòlèt. Espri a, ou ka vini, espri a ka fè yon boul bòlèt pou ou. Ou konprann? Mwen pa bay boul bòlèt. Se byen sa. Paske si nou ka bay boul bòlèt, m ta bay tout fanmi mwen boul bòlèt. Oh, oh, anperè. Sa depan. Anperè, m renmen pawòl sa, anperè, m renmen pawòl sa. Paske m gon pil moun mwen menm m jwenn, yo di m yo bay boul bòlèt. Mwen m mande kòman moun nan fè bay boul bòlèt, anperè. Non, pa yon moun ka bay bòlèt. Dyab la bay boul bòlèt, ou konprann? Si te konn bay boul bòlèt, gen anpil fanmi mwen malere. M te ka bay boul bòlèt, ou konprann? Ok, anperè, sa rive ou travay pou moun long distans, tankou lè moun nan rete nan lòt peyi. Pa egzanp, m wè demwazèl sa ki vin la, ki sot jis Kanada, ki vin fè yon travay. M wè se li k antre. Men èske si moun nan lòt bò, ou ka travay pou li? Sa depan, depi moun nan, se yon travay li bezwen fè a, ap non, ap direksyon, tout bagay ap rezoud. Konprann? Ok. Lè sa a, se yon moun ou voye pote l ale oubyen kòman? Non, espri a. Ou konprann? Se pou sa m gen bawon. Ok. Ok. M gen dyab kriminèl la la, avèk espri yo, depi m rekòmande yo, ka menm fè travay la ale nan peyi l te ka ye a. Ok. Anperè, konbyen madanm ou genyen? Bon, pou aktyèlman la, m te gen 2 madanm, gen youn ki mouri. M gen yonn nan moman la. Oh, Anperè, jan m konnen ou gangan, ou renmen gon pil fanm. Anperè, gen ougan m kwaze ki di m yo gen 15 fanm, 20 fanm. Sa depan, ou konprann, depi ou di ke w ap sèvi mitik, ou konprann, ou ka gen plizyè fanm. Mwen menm, espri a chwazi pou m te gen 2, gen youn ki mouri, mwen pou nan moman la se sèl m gen, m poko gen 2. Ou konprann? Ok. Anperè, ou pa gen pitit? Wi, m gen pitit. Ok. Anperè, poukisa lè nou se ougan, e m pa janm tande yon ougan di m li malad oubyen, e m pa, kòman sistèm sa ye ougan? Anperè, lè nou malad, kiyès ki trete nou? Bon, depi se ougan yo ye, vrèman, depi ou di se ougan, ou konprann? Gen moun ki di se ougan, yo pa ougan, ou konprann? E depi se ougan yo, ou gen dyab achte, ou gen tout sa w ap fè, ou fè ap lafwa. Ou ka gon ti fyèv jodi pou demen, men ou pa ka malad. Ok. Ou konprann, ou pa ka malad vrèman vre. Eskize mwen, Anperè, pa di m poze w twòp kesyon. Non, non, pa gen pwoblèm, ok. Ou gen bann chanprèl? Bon, gen kèk bagay se an sekrè li rete, ou konprann? Si w bezwen konnen, e ou kapab vini, a nou de, nou chita nou pale, ou konprann? Si w bezwen enskri, pa gen pwoblèm. Enskri nan kisa, Anperè? Non, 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 non. Pa fatige w, non, Anperè, m p ap enskri. Sof ke m konnen, ou, e depi ougan an, li egziste, li toujou gen sosyete bann chanprèl li. Sa depan, sa rete sekrè, ou konprann? Jan m di w la, si w bezwen, ou ka vin kote m, a nou de nou chita nou pale, pa gen pwoblèm pou sa. Anperè, pandan m vin la, eskize m, m wè w mete m chita bò yon basen dlo, Anperè, m wè gon pakèt stil de bèt ladan l, e mwen m se yon moun ki pè bèt, kòm mwen wè yo nan dlo, kisa sa reprezante basen sa? Sa e basen Simbi a. Sa e basen Simbi a nou gen la. Ok. Ok. Anperè, e ban m sensè avè w. Yo toujou di ougan yo, gen bon ougan, gen fo ougan. E n ap di sa tout laverite. Gen fo, gen bon. E gen moun ki sou kou. Anperè, mwen menm, gen anpil moun ki konn rele m. Gen bòkò m fè entèvyou avè yo, yo bay bon rezilta. Bon, bon, bon rezilta. Jodi a mwen menm, non Malpadous la sonnen fò nan tèt mwen. Kòm moun k ap bay rezilta, men mwen menm m vini pou m konnen vre. Si Anperè Malpadous bay rezilta. Anperè, nan respè youn pou lòt, ak tout franchiz, èske vrèman vre tout sa yo di w fè yo, ou fè yo vre? Bon, e apre Bondye, ap ginen yo, nou pa di nou bon, men nou gen ponyèt. Kan mwen menm toujou sa m toujou fè l klè, ou konprann? M vle tout moun alèz. Jou m fon travay pou li pa rive, ke m mande Bondye, tout timoun m gen ke tout, li ban m sou plas. Ou konprann? M pa fon travay m fè ak madanm menm. Ou pa t bezwen sèmante, Anperè, paske gen yon bagay, gen yon pwovèb ki di wi se sèman, non se sèman. M dakò avè w. Mwen menm tou, Anperè, fò m di w byen, se paske mwen di w, m tande son an anpil nan zòrèy mwen ki fè m vin la, sinon m pa t ap vin la. M konprann. Se paske yo di m, a, Anperè tèl bagay. Bon, vrèman vre, m vini, m jwenn moun ki vin fè travay, m wè moun ki vin fè sesi. M wè ou trè senp, Anperè, ou pa gen okenn, bon, m pa konprann, Anperè. Non, pa yon travay, pa bò isit la, bon, chak jou m gwa diferan m mete, gon mayo m mete jou madi e nwa, jou mèkredi, e blan. Vandredi, chak jou m gon koulè diferan m mete yon chemiz. Ou konprann? Men pa pou di ke m pral abiye, demakiye ni anyen. Anperè, poukisa baton sa? Bon, baton sa, se baton e gran papa m te konn travay. Lè l mouri, di m ta fè m kado yon byen, tout kote m prale, pou ta akonpanye m, ou konprann? Ok, se byen. Anperè, e nou pral fini. E, Anperè, lè m antre la, m di w sa deja, m krake. Ou konprann? M krake. Anperè, ban m verite. Èske ou fè sakrifis? Bon sakrifis? Èske ou fè l de long distans avèk moun ki pre pa gen pwoblèm? Èske ou bay boul bòlèt? Èske madanm a mouche, fanm sa kite nèg sa, èske ou ka fè moun sa yo tounen? Pa egzanp, m gen yon ti biznis la k pa ka mache, Anperè, èske m ap jwenn solisyon pou li? Èske l ap mache nòmal? M gen yon bon tienda la k pa ka mache, èske l ka mache? Tout moun sa yo, èske si yo jwenn Anperè Malpadous, èske yo ap jwenn solisyon, Anperè? Bon, e jou wè m di w deja, bòlèt la, mwen bay bòlèt. Ou konprann? Espri a bay bòlèt. Ya, m dakò a sa, m klè sou sa, m dakò. Espri a bay bòlèt. Sakrifis la tou, e pa mwen k fè l. Mwen m la pou m rele espri a, pi ka fè sakrifis la pou ou. Ok, ok. Nan peyi ou te ka viv la, mwen te viv nan peyi ou te ka viv la, mwen te anba lanmè. Depi sakrifis la w ap fè a, depi se yon moun ki te vòlè yon bagay pou ou, ou pa bezwen konn non, depi te vòlè l pou ou, li antò, w ap sa k antò. Ou konprann? Ok. Moun nan te ba w kalòt, pa gen pwoblèm. Moun nan derespekte w, ou ka fè ekspedisyon avè l, ou ka fè sa w vle de l. Ou konprann? Kan biznis ou tou, si pa vle mache, ou bezwen prepare l. Si w bezwen yon baka, ou bezwen yon zonbi, ou konprann? Sa w te ka bezwen an, Sa vle di, jan w ap pale la, ou gen zonbi la? Bon, m pa konnen, ou konprann, sa ret sekrè man. Ah non, monchè, Sa ret sekrè. Si w gen zonbi la mwen menm, Anperè, yo di, moun ki fèt an kwaf ka wè zonbi, sa k pa ka fèt. Jan yo di l la, m pa konnen, m pa fèt an kwaf, pa ka. Sa ret sekrè. Anperè, èske w gen zonbi la? Yon kesyon. Bon, sa ret sekrè man, ok? Anperè, ankò, èske ou gen zonbi la? Ou vle wè? Anperè, mwen m di w byen, m se pitit Ginen. Depi w bezwen m wè, m ap wè. E m vle wè. Depi se ou k di m pou m wè, m ap wè. Depi w konnen m ka wè l. Bon, sa depan de ou menm. Ou gen zonbi la, Anperè? M wè w mal pou reponn. Sa ret sekrè man, ok? Anperè, wi ou non, èske w gen zonbi la? Si w bezwen wè, m poze w kesyon, w ap di m wi ou non. Wi, m bezwen wè, Anperè. Mwen, nou pa gen pwoblèm. W ap fè m wè. M ap fè w wè. Pa gen pwoblèm, Anperè. Mwen menm avan m ale, fò m wè zonbi a, Anperè. Anperè, mwen menm, se sa m bezwen wè. Dayè mwen menm, m pa pè. Yo toujou di se moun ki fèt an kwaf ki wè zonbi, sa k pa fèt an kwaf. Ok, brèf, paske m pral wè zonbi a. M pa konnen si m ap gen kè, men mwen m pral wè l. Bon, depi w gen kran, m pa gen pwoblèm. Ba m gen kran, Anperè. Ok, ban m di w yon bagay. Anperè, m gen de kesyon m rete pou ou la. Anperè, pou jan m konnen ougan pa gen pwoblèm lajan, sa m konnen klè. Jèn ti gason w ye, m wè w ap boule bèl machin, m wè w gen bèl kay, m vizite sa deja, m wè w gen bèl kay, m wè w gen bèl machin, m wè w ap byen viv Anperè, ti figi w, figi w byen fre, dayè se pa ougan ki pou vye pren sal, m wè w klas, ok, sèlman pye atè m jwenn ou, kòm se travay ou di w ap travay. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Anperè, poukisa 90 pousan nan ougan sa yo mwen vizite, malgre yo fè moun fè kòb, yo menm tou, yo gen mwayen, e se non badji ki fèt an tòl. Bon, san badji bay tòl la, e pa nou menm ki ta chwazi fè l, e pa mwen ki ta chwazi fè l. Ou konprann? Se espri a ki chwazi l. Ou di la, tout sa w wè la, e pa mwen ki fè yo. Espri a chwazi yo. Ou wè ba si sa pa mwen ki te fè l. Ok. Mwen chwazi, m fè l pou li. Si se an dal, m ap fè an dal. Men jan li mande m, m ap fè l pou li. Ok, ok. Paske, Anperè, paske m le pli souvan, se sa m wè, tout ougan yo, 90 pousan ougan yo, Anperè, pifò ougan yo se tòl. Se espri a chwazi, li pa ougan, li pa ougan fè l. Ou konprann? Depi w di ke ou sèvi Ginen, espri a chwazi fè yon bagay pou li. L ap mande w li. Epi, Anperè, m poko janm parèt, Anperè, kay yon ougan pou m jwenn tout ba yo pentire yon sèl koulè. Se toujou 2, 3, 4, 5, 6 koulè, Anperè. Poukisa? Se espri yo, ou konprann? Se pyès pou mache ansanm. Ou konprann? Tout espri mache ansanm, tout vin met tèt yo ansanm, ou fè yon bagay diferan pou chak. Ok. Anperè, sa poko janm rive w e ou gen yon fanmi w yo vin bay la lakay ou? Bon, gen de bagay sa ret sekrè, ou konprann? Sa vle di yon fanmi w wi, epi pwòp fanmi w, epi yon moun deside vin pike l la a, se lakay ou l vin pike l. Lè w vin konnen se fanmi w, èske w ka fè travay sa a, Anperè? Bon, mwen menm, depi w wè m travay pou sa k antò, ou konprann? Moun nan vin fè l pou l fè, ou konprann? Si moun nan pa fè w anyen, ou pa ka fè l. Anperè, si m se frè w yon moun vin fè m mal la a? E pa mwen k ap fè l. W W ap travay pou li, Anperè? Se espri a k ap fè l, pa mwen k ap fè l. Anperè, ou fè m pè wi. W ap travay pou li, Anperè? Non, non, ou pa bezwen paske mwen menm vrèman vre, mwen menm, mwen menm se sèvitè lwa. Ou konprann, depi moun nan vin kote m, li vin fè yon chandèl, m woule lespri a pou li. Kan m fin fè leson an pou li. Kounye a li menm, se espri a k ap di sa l fè, sa l gen pou l fè. Ou konprann? Anperè, m vin la, 1, m vin poze w kesyon, m te bezwen konn anpil bagay de ou. M jwenn bagay. E m felisite w paske w reponn mwen jan m poze w kesyon. Anperè, e si tout fwa yon moun ta bezwen konekte avè w, sa vle di ta bezwen rele w, pa bliye gen anpil moun, fòk se nimewo w. Se pa tout moun k ap gen youn di lòt la. Pa egzanp, si mwen menm m gen yon moun ki rele m, mwen menm m p ap nan kominikasyon avè l. Fò l gen yon nimewo, fò w gen yon nimewo pou w bay pou si yon moun bezwen w. Bon, m pa renmen ki nimewo telefòn mwen, pito yon ti lòt pito, ou konprann, nimewo lòt vini. Non, m dakò wi, Anperè, m dakò sa w di a, men nimewo a ap enpòtan. M pa fin tèlman renmen l non, ou konprann. Ou mèt ban m nimewo, mwen menm m ap ba li pou ou. W ap ba li l? Yeah. Bon, desizyon pa w, pa desizyon pa m non, se vrèman vre m pa renmen l, ou konprann, pito yon moun lendi lòt pito. Yeah, m dakò, m dakò, m dakò, e sa se nimewo w? Sa nimewo telefòn mwen. Si w bezwen rele Ougan Malpadous, kontakte l. Epi dezyèmman, si tout fwa ou bezwen wè ak kiyès w ap pale, ba l apèl videyo. Paske pou w pa pran anana pou sizàn. Gen moun k ap rele moun, Anperè, moun pran telefòn, swa l twonpe, moun nan di se li, se iks, se entèl. Anperè, gon pakèt moun k ap plenyen sou rezo sosyo. Paske se atravè rezo sosyal yo ki fè konnen nou egziste tou. Sa se yon platfòm nou kreye pou n chache vrè vizaj e fo vizaj. Anperè, gon pakèt moun k ap plenyen, ki di yo pa jwenn travay ki nòmal vre. Gen ougan ki ba yo manti. Gen ougan ki ba yo fo bòlèt. Mwen menm, m p ap pale pou ou, men mwen menm m tande. Kisa w ka di moun sa yo? Bon, gen de pafwa tou, yon moun plòj avè yon moun fò kè sòt ou pa nan avè l. Paske gen anpil moun ki pran vizaj moun nan, li met, li met, li fè montaj pa l, ou konprann, li di mwen se ougan entèl, ka manti. Sa vle di tout moun sa ou byen pale avè yon moun, ou kapab voye sou bèl videyo, wè kès w ap pale. Konprann? Afè ke di ougan, ougan ba w fo bòlèt la, depi se ou vrèman ougan, li pa ka ba w fo bòlèt. Sa vle di ougan pa bay bòlèt, se espri a bay bòlèt. Gen sa vre wi, ougan. Gen fo wi nan lari a. Gen fo ougan. Menm jan w wè gen sa yo rele ajans k ap pran kòb nan men moun pou di w y ap fè w pati, yo pa fè w pati a. Gen fo vre wi ougan. Wi, ou konprann gen fo ougan. Men ou menm, se yon lòt bagay. Bon, m pa di m bon, m ap Bondye, m poko fè yon travay pou m fè ratman ladan l. Ou fè ti efò. M fè ti efò, ou konprann. M renmen pawòl sa a. Sa vle di pa gen moun ki bon, ou ka fè efò. Pa gen moun ki bon. Ok. Anperè, zonbi a m bezwen wè l wi. Ou bezwen wè zonbi a? Wi. A men nou pa gen pwoblèm non. Anperè, gen lòt bagay m bezwen wè anndan la. Paske m pa kwè se sèl la a. Non, si w bezwen wè m ap fè w wè l, nou pa gen pwoblèm. M bezwen wè wi, Anperè. Senpleman ke nan chanm kote espri a zonbi a ye a, w ap fè yon ti tan mwen pou m ekate, gen yon lè cho anndan, m ka ekate lè a, ou konprann? Ah sa vle di kote Anperè pa vin al metem nan vout nan nan jan yo di govi bagay gwòt non Anperè. Bon se pou di w anvi wè m pa kwè mal. Non se pou wè m ap wè men tout sa k rive m la m sou kont ou. Nou pa gen pwoblèm. Enben ok Anperè. Nou pa gen pwoblèm. Sa vle di gon chalè ou pral retire l sou zonbi a. Gon chalè mwen ti chalè a mwen janm mwen pa Ann Tito Swaga ou mèt kite kamera sou ougan mwen. Dakò. Kite l ale mwen menm m ap tann chalè a. Paske mwen menm m p ap pran chalè zonbi a tou non. Jan l ye a, kòm se yon chalè, anperè al retire pou mwen anndan an. Mwen menm, tande ak wè se de. Ay fò m wè. Ou ka vini wi. Ok. Bon, eskize m cheri, m deplase. Nou tou de anperè, non? Oh, eskize m. Eskize m. Bon, mwen menm anvi wè moute kay yo bò chemen. Eskize m wi. Anperè, se ou k pou di m wi. Jan pou m antre, pote boure. Ah, anperè m ou gen yon sèkèy la wi. Sa k pase? M p ap pase sou yo pou m pa pale. Ah, donk, pa gen pwoblèm non. Bon, sèkèy sa, se sèkèy Négri sou Basen 100. Ok. Se menm sèkèy gad Zando a. Ok. Wi. M wè gen kilòt la, anperè. Bon, sa yo se kondisyon moun moun ki vin pase moun nan kontra, ou konprann, fanmi, ou konprann, vin mare yo la, ki pa janm ka anyen. Men Anperè, kòman fè yon moun, bon, Anperè, poukisa yon moun oblije fè l, ou pran slip yon moun, kilòt yon moun, kepi moun, foto moun ou vin mete? Sa depan, gen anpil moun chwazi fè yon bagay, sa depan de moun nan, ou konprann, jan m di w, bagay ret sekrè. Bon, nou konn kòman bagay yo ye, mezanmi. Dèfwa nou lakay nou, epi poutan rad nou kay bòkò, nou konprann, slip nou, e kilòt nou kay bòkò, san n pa konnen, men Anperè, men ou pa fè moun sa yo mal? Bon, m pa fè moun mal. Moun nan fè tèt li mal, ou konprann? Anperè, èske ou poko janm manifeste pou di kèt, bon m fè pitye pou moun sa a? Mwen menm, bon m prefere l kay yon lòt bòkò. Mwen m gen pitye pou tout moun. Se espri a pa gen pitye pou moun. Ou konprann? Anperè, hum! M wè kivèt blan, Anperè. Anperè, sa se yon lòt chanm? Bon, wi, sa se yon chanm, wi. Sa se chanm m fè limyè pou moun, ou konprann? Ok, sa yo rele leson an? Sa rele leson an. Bon, bon, m fon ti wè non, Anperè. Ou mèt wè. Anperè, fò m fon ti wè. Anperè, ou pa kab di m ba yo pou m pa wè, Anperè, se wè m vin wè. Se la m fè limyè, ou konprann, fè leson. Ok. Ou konprann? Balèn, men Anperè, kòman esplike sa? Balèn toujou ap limen la? La toujou gen limyè. M wè koke kòb anlè, Anperè. Bon. M wè anpil non ekri la, Anperè. Gen anpil de bagay, sa ret sekrè, ok? Sa ret sekrèman. Anperè? Sa ret sekrèman, ou konprann? Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Anperè, poukisa m wè kiyè sa a? Bon, petèt mwen m ka di l kiyè. M wè kiyè, m wè chèn, chèn lò kareman. Bon, kòm m pa gen, m pa ankò òfèv pou m ta teste pou m wè, m wè miwa. Poukisa bagay sa yo, Anperè? Sa e kondisyon. Ok, gen anpil kondisyon. E m toujou prepare, nou gen la. Ou konprann? Sa e kondisyon, kondisyon lakou a. Ok. Anperè, sa e li yo rele lanbi a? Wi. Sa la, se kondisyon lanbi, yo te fè mwen dòmi, m t al dirèkteman m t al chache li. Ok, sa vle di tout sa w gen la, se pa leve yon bon maten w achte l a lajan pa w. Non, non, m pa achte a lajan. Se si espri yo di w achte. Espri di m fè bagay m fè l, ou konprann? Se byen sa, Anperè. Anperè, depi w kay bòkò, w ap toujou wè yon sèten de bèt. Mwen m pè bèt wi, Anperè. Gon ekip bèt m ap gade la, Anperè. Nou pa gen pwoblèm. Gade, gade, Anperè, gade bèt. Gen bagay sa ret sekrè, ok? Bagay ret sekrè. Ok. Wi. Bon, gen lòt kote wi, Anperè. Bon, sa m bezwen an fò m wè l wi, Anperè. Pa gen pwoblèm, non. Men nou wè bèt la m mare l, non, m ap chache l. Mwen ale, Anperè. Men la, wi, Tito. Ok. Anperè. Chen papa nou lakou a. E w ap antre pa do, dakò? M ap antre pa do? W ap antre pa do, gason. Nou tout? Nou tout, Anperè. Kameramann mwen avè m wi, Anperè. M pa gen pwoblèm, w ap antre pa do. Kameramann nan fè kanpe deyò, m pa gen pwoblèm, men ou menm w ap antre pa do. Anperè, fin ouvè pòt la, ou te di m chalè, Anperè. Mwen kon pè la, jan w te cho. Non, m pa pè non, paske. Mèt vini. Antre pa do. Antre pa do, Anperè. Antre pa do. Ansito Swaga. Va fè m antre pa do wi la. Aba. Anperè. Antre pa do. Antre pa do. Pa do, pa do. Vin nan limyè. Anperè. Ou bezwen wè, wi? Chè mèt papa. Vin devan jodi a la. Anperè, sa m wè la? Bon. E. Poukisa sèkèy blan? Anperè, sa sa ye menm? Sa se yon zonbi, ou pa bezwen zonbi. Sa yon zonbi. Ou konprann? Oh. Chè mèt papa. Nou vin nan lakou a jodi a la, anfèt, se te bezwen wè, li vin wè granmèt papa. Anperè. Wi, chè mèt. Bon, bon m yon ti esplikasyon sou sa k ap fèt la. Bon, sa k ap fèt la, mwen pa bò isit la, nou pa fè nou kòm granmoun, oke? Gen anpil bagay m di ki ret sekrè. Ou konprann? Kan w vin lakou a, nou fè w plezi, nou pa fè w pase wont. Oke? Anperè, èske se nan, e la l dòmi, èske se kay li sa, nan sèkèy sa? Bon, sèkèy sa, se la m fè sakrifis. Kan si w bezwen wè plis, m ka fè w wè plis. Anperè, m pa vle wè. Kisa w t ap fè m wè la, Anperè? Ou bezwen wè. Met men w sou sèkèy la. Kò pa met men w. Anperè, ou di m. Ou mèt met men w. M ap di w mete. Ak ou ta anvi wè, m ap fè w wè. Anperè, ou di m met men m. Ou ka pa met men w. Anperè, anyen p ap rive m. Anyen p ap rive w. Ou di m met men m sou sèkèy la. Ou ta anvi wè. M met men m, wi. Monchè mèt. Gras, gras, papa, gras. Gras. Ou vle wè toujou? Anperè, m bon. Ou bon? M bon, m pa bezwen, mèsi bokou. Anperè, kòman esplike sa? Kisa k koz sa? Bon, ou ka gade anba l pou sa ka anba l, ou konprann? Se sou de je de bouchè li ye, wi. Non, men m pa wè anyen anba l, Anperè. M pa wè anyen anba l. Ou konprann? Pa bò sa, nou pa di nou bon, men apre Bondye, e ap ginen yo, nou fè sa nou kapab. Anperè, poukisa m wè se kòm, m pa konprann, Anperè, m pa konprann jan m ye la menm, franchman m pa konprann. Anperè, kwa sa, e la. Bon, pou byen di w ke, mwen menm m pa wè sa m ta fè ak espri, ok, si yon moun fè yon bagay ki mal, se pa bò isit la w ap vin jije, ou konprann? Vérité sa se yon bagay li te fè, wè la se yon bagay li te fè, ou konprann? Anperè, kòmsi èske kè w pa konn fè w mal lè w wè l la? Kè m fè mal pou tout moun. Èske l pa pale avè w, ou pa pale avè l? Kòman kominikasyon nou ye? Bon, m pa renmen sa, pa mwen m mete l la non. Men Anperè, e lakay ou l ye? Li lakay mwen, pa mwen m mete l la. Ou konprann? Se menm jan w vin la jodi a, mwen vin ansanm avè w. Anperè, kisa w ba l manje? Bon, sa ret sekrè man. Mwen premye fwa wi nan vi m Anperè m wè yon bagay konsa. Sa ret sekrè man. Ok, bon, li pap bon pou nou ret nan chanm sa twòp non. Ok? Bon, Anperè, la e sa pou w fè kisa? Bon, si la m prepare kèk ti bagay. M wè malèt, m wè ponya pike. La m fè sakrifis. M wè san tout atè a, Anperè. La m fè sakrifis. Malèt sa se yon kondisyon ki ladan l. Anperè, eskize m ap fè yon deplase. Nou pa gen pwoblèm, ok. Ou mèt fè yon ti sòti avè m paske. Nou pa gen pwoblèm. Bon, jan n wè l la, jan n konstate l la. E pwomene chache pa janm dòmi san soupe. Jodi a m wè. Ou te bezwen wè m, sa vle m ta fè w plis toujou. Bon, Anperè, e m ap konkli paske m p ap rete. Ou p ap rete? Wi, nou pa gen pwoblèm non. M p ap rete, m panse ke e yo tande nimewo telefòn ou, e moun ki kapab rele w la Anperè, sa vle di ki dènye kondisyon on moun, èske se leson w fè Anperè? Konbyen kòb ou fè leson isi a? Bon, pa bò isit la, sa depan nan peyi w ap viv la m fè leson an, ou konprann. Leson an m fè pa bò isit la 1007 goud. 1007 goud. 1007 goud. Anperè, poukisa 7 la toujou repete nan tout kondisyon e leson? Bon. 57, 67, 47, 37, 17, Gen de bagay, 7. Gen de bagay sa ret sekrè man, ok? Gen de bagay ou wè la, tout sa se sekrè. Mwen pa gen wè m met la e mwen chwazi mete yo. E se pa chwazi mwen mete yo pa bò isit la. Anperè, m te kontan wi. Bon, an vòt plezi. Bon. Ok. M kontan Anperè. M panse ke, bon. Nou pa gen pwoblèm. Anperè, m panse ke yon lòt fwa ankò m gen pou m vizite w. Paske sa k te nan tèt mwen an, pale yo pale de twòp bagay de Anperè Malpadou, m te vle vin rekonèt ou. Men m wè se yon ti jèn gason menm jan avè m, e byen pòtan, Anperè, felisitasyon. Anperè, sa k bezwen w ap rele w. Bon, sa vle di si yo gen bezwen m tou, y a rele m. Nou la nou ba tout moun sèvis. Anperè, kòman fè m wè w diferan? Ou kòmsi ou pa may si yon moun pa rele w, si yon moun pa bay, ou pa kyè de sa? Non, m kwè nan tèt mwen avèk nan Ginen, nan Bondye, ou konprann? Sa m fè yo, m pa di m konn fè yo pi grat mwen ladan l. Yeah, paske ou bezwen moun yo, moun yo bezwen w tou. Moun yo bezwen m. Yeah, se sa. Yo plis bezwen m ke m bezwen yo. Yeah, m dakò sa, m dakò. Se yo ki plis bezwen w pase mwen menm, m tande temwanyaj la, m vini, m wè, e Anperè, bon m sòti tande, paske ou te di m pa, bon, m panse ke yon lòt fwa, Anperè, se te yon plezi pou m te ansanm avèk ou. Enben ok, dakò. Ok, on Tito Swaga, jan n konnen l lan, se te yon plezi pou n te kay Anperè Malpadou. Anperè, yon lòt fwa. Enben ok, fanmi. Enben ok, Anperè.